pwoblèm m pran Jezi. Pou sa se mwen. Bon, e blan sa bay yo ap fè ba moun. La, bagay la li dous, li pa gen sik. Ki gen pwoblèm la? Sèl Zelito k ka ede m nan ka sa la. Oh, kote misye prale l ap vin la? Mezanmi! Oh, sa k gen la? Ou poze? Eh, nou la. M pa sere anyen non, m santi m frèt. Oh, a chalè sa menm nou santi w frèt. Wi, konsa m ye, m frèt, m frèt anpil. Non, m pa, m frèt, m frèt. M pa vini pou tout bagay sa yo la menm. Se frè m nan menm. Oh, ti frè w la ki kalmatik la ankò? Pa kalmatik, monchè, asmatik. Ah wi, bon mezanmi, ou pa konnen l gon timoun malad, li pa ka al tonbe poupou l. Yon timoun kalmatik nan men, li ka menm mouri. Yo voye w lekòl se li tou. Se pa kalmatik, se asmatik. Antouka, m pa bezwen konnen pwoblèm ou gen pou jere pwoblèm ou, w ap korije moun. Bon m di w pwoblèm m gen. Sa w genyen menm? Sa vle di kounya la. Se frè m nan menm, pandan m nan lakay la ansanm menm, misye tonbe. Misye tonbe. Kèt, sa vle di ou pa gen kòb, pa gen anyen menm, pa gen ponp. Pa gen kòb menm, nou pa gen pyès menm, nou pa gen ponp menm, nou pa gen anyen menm. M gen 100 goud, m gen 100 goud la, pa enkyete w. Al dèyè misye, pote l sou do, n ap pral deyò a bò kawotchou mannan, n ap fè ba l 100 goud van pou nou, pa enkyete w. Sèl fwa fè w. N ap fè ba l 100 goud van.